Sa n te vle veyikile, nou te fè yon bagay d'une part ekonomikman ki t ap koute nou mwens, al fè l bò lanmè a. Nou te vle yon lòt bagay tou ke vann peyi a. E nou fè yon chwa. Nou vann peyi Dayiti, nou di ke se bò lanmè l ye, e lakay se lakay. Bon, se la, ou mèt tande tout bagay, nou fèt ladan l, n ap mouri ladan l. Nou pase mesaj la konsa, e gen anpil moun ki te renmen ide a. Bon, sèl bagay, nou gen yon lakin lakay nou, kòm Carel te di lan emisyon pa w la, nou toujou gen tandans, kankou m ta di w, n ap, ki di bò lanmè a, on aurait dû faire le spectacle pendant la journée. Men nou te wè lòt fasèt vizyèl la tou. Paske gen de moun, kankou se lè swa plis, e sesi, lan ti peyi piti nou an, se plis konsomatè moun ki pral gade l la, se moun ki nan peyi etranje. Paske isit, pa gen limyè, pa gen entènèt, tout sa. Nou te fè aspè panse ke èske nou pa ta kreye yon nostalji. Retarde l d'une part, men dans la logique des choses, ce que Carel a dit, c'est la vérité. Ou anrejistre l nan sa ke w prezante a, lajounen, epi ou emèt li nan aswè. Donk se pa t desizyon Djakout pou nou te fè l konsa, piske ou dakò ak Carel, poukisa ou pa t, se pa t desizyon pa nou? Monchè, m gen lenpresyon si Carel te aksantye sou li oubyen l te di nou, fè l lajounen, l ap pi vrèman, l ap yon lòt bagay, epi emèt li a lè ke nou previ a. Epi moun nan ap gade yon spektak pre-anrejistre ki fèt lajounen. Men nou, nou t ap eseye fè l nan lè ke tout moun, paske gen anpil nèg. Nou te vle fè l nan lè pou moun yo disponib pou yo gade l. Gen anpil zanmi ki di nou, monchè, si nou menm n t ap fè l kòmanse nan paraj aswè, paske w ap vin gen plis moun ki k ap gentan rantre lakay yo, k ap chita, k ap gade l, efektivman, nou koute konsèy. Nou koute konsèy. Men nou te kòmanse, nou fè de chout pandan lajounen, rive Monwi, monte jet ski, fè yon seri de bagay, se sa ki te anndan show nou an ki t ap pran, d'une part, ki t ap kòmanse pran lè a pou n te ka ramne moun yo, manje kèk lè, pou n ka rive ozanviwon 6 è edmi. Lanjelis la. Vwala. Manje lè a, nan ti bagay sa yo, ti detay sa yo, epi pou nou rive nan 6 è edmi, epi nou choz. Ok. Show a pa t live. Non. Show a pre-anrejistre. Ki moun kounye a la ki pral fè? Se yon erè ke l ye, se yon erè monimantal ke l ye. Yon nèg ki al avantire tèt ou. E sesi, nou wè gen pa mal de gwoup ki avantire tèt yo live, ki frap ke yo pran. Kiyès ki pral fè erè sa? Se yon erè ke l ye. E sesi, m ap tou pwofite di piblik la, e pa mwen ki pral aprann yo sa. An majè pati, tout live ke nou gade yo, se de live pre-anrejistre ke yo ye. Wi, an majè pati. Alò, si live la te pre-anrejistre, Roro, èske nou te ka toujou difize l nan yon lè moun yo disponib jan w swete a, men jan Carel di a, filme l lajounen? Men si n di bò lanmè, se te yon bagay previzib. Se tèm nan. Tèm nan, nou te sipoze respekte tèm nan, nou vin gen lakin nan. Men sa k fè l pa respekte? Èske se le directeur? Èske y a quelqu'un qui est responsable de ça? Se ki? Se Djakout ki manke pran responsablite l, ki manke ensiste sou sa? Paske jan w sot di talè a, ou pa kameramann, ou se mizik ou jwe. Donk se si y avait quelqu'un, se te Réginald Georges ki te responsab e pou reyalize ide sa a. Sa k pase, sa k fè se pa konsa l pase? Non, ça ne vient pas de lui. L'idée est venue de nous deux, surtout, et le manager Tania, qui a eu l'idée de fè yon bagay bò lanmè. Men mentnan, lè pwojè a vini lan kou, lè w ap pale avèk zanmi ke se nèg ki jwe, ki fè live deja, nou wè l tou, ke atant lan, fokis la, se lan paraj 7, 8 è, moun lè yo lakay yo, efektivman w konnen pwoblèm peyi a, se pa pou moun Ayiti ke n ap fè l. Nou fè l pou moun Ayiti tou. Men an majè kliyantèl la, se pa rapò a sa ou gen kòm mwayen, paske jan nou sot di talè, pa gen kouran, e pa gen entènèt o debi. Ok. Nou t ap panse vrèman a piblik dyaspora. Definitivman. Sa vle di ke moun sa yo, ann di ke se vre ke gon yon peryòd la ke an majè pati gen travay ki pa travay, men an majè pati gen travay ki reprann nòmal, sa vle di ke nou t ap eseye o maksimòm gen tout moun lakay yo ki chita k ap gad espektak yo lakay yo. Se yon bagay vizyèl ke nou fè, se lan kontèks sa ke l fèt. Nou t ap eseye, lan pran konsèy, pran konsèy, pran konsèy, pran konsèy, nou di ke n ap eseye pouse l, pouse l, pouse l, pouse l, men dans la logique des choses, puiske tèm nan te gentan fin soti lakay se lakay, bò lakay, nou panse ke kote ke espektak la te fèt vrèman, kou w gade, ou pa wè fon e lanmè a non. Lanmè a, wè. E nou te ka mete stage la lan do, bay lanmè a do vrèman. Nou te ka kite lespas la vid, wi, nou wè, n ap gade yon vi. Ou p ap gen yon ase de pwojektè ki pou pèse. Donk, d'où pou nou te fè sa lajounen. Hein? Di w pou nou te filme lajounen. Oubyen dan laprèmidi, 4, 5 è. Avan solèy la kouche, nou te ka filme. Laswè l filme. Nou filme laswè kòrèkteman pou lan pa 6 è, nou filme. Paske si nou filme lajounen, nou te ka jis fèk pran konsèp la depi nan midi, epi nou fè tout bagay a midi nèt. Nou kreye sa n di a, bò lanmè nèt, rete bò lanmè nèt. Ki te pral tonbe ke fen show a ta pral tonbe ozanviwon 6 è. Nou, comme je te dis, nou eseye mete yon seri de bagay tout au cours de la route, fè stop, e bay moun kache. Ah, wè, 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 wè. Ok, nou te gen sansibilizasyon ladan l, tou te gen filozofi, te gen de bagay nou te vle anvi fè tou, ki te antre nan live la. Vwala. Trè byen. N ale e Monwi, n ap bay moun yo kachne, n ap achte, n ap pale avèk yo, nou rive Akayè, achte tablèt, tout bagay sa yo, se de bagay ke nou antre, n enkli de sa n t ap vann nan. Est-ce que tu vois? Pou n ramne n, pou n kòmanse e show a, a pati de 6 è, tu es d'accord? Wè. De 6 è la kounye a la, n ap monte n ale. Men, kòm lè m tande entèvyou la avèk Carel, m di, men efektivman, nou ta sipoze, se pre-anrejistre ke l t ap fèt, fè l lajounen nèt. Wi. Nou jwe l lajounen nèt. Wi. Nou fè yon bagay lajounen nèt. Aprè sa, nou Nou difize l nan lè k ap bon pou nou. Kòm je te dis, lè w tande konsèy tout moun k ap di w, a monchè, ou ka pèdi, paske tout moun nan lari lè sa, bagay sa yo, prefere ke nou fè, e nou rale l d'une façon, bon, si l te ka kòmanse a 8 è menm, li t ap bon. E vin jwenn, te gen Emeline Michel ki te an paraj lè sa yo. Wè. Nou pa t vle al fè yon kwaze avèk li. Bon, nou mete l pou 6 è edmi. Trè byen. Roro, sa w eksplike m nan la a, se pa sèl ou menm ki fè l la, se pa sèl ou menm kòm gwoup, pa egzanp. Ou wè ide sa, gen moun k ap bay plizyè ide. Men gen anpil moun nan lari a ki fè, ki di ke Djakout pa gon moun ki domine djaz la. Pa gon moun, pa gon gen yon dwa, m pa di yon dwa de veto, men ki gen yon leadership anndan djaz la. Kisa w ap di a moun sa yo, petèt ki ba yo plis fòs pou di, paske pa rapò a sa w ap di a la, ou gen lenpresyon ke, a, anpil moun ap pale, men finalman pa gon moun ki di se sa n ap fè. Bon, èske sa gen, se gon pwoblèm de leadership anndan Djakout? Laisse-moi te dire, e manager nou ki se Marco, ou konnen, ki gen Tania Ligonde k ap viv de l'autre côté, à Miami. Sa vle di ke pou n fè sa, nou gen de mizisyen k ap viv de l'autre côté tou. Sa vle di ke se yon djaz an quelque sorte ki éparpillé un peu partout. Nou gen mizisyen k ap viv Ozetazini, e Ti Pouch, tout sa, epi manager a Miami. Sa vle di ke lè nou konsète ansanm pou nou, pou yon pwojè, epi petèt se pa o moman menm, le menm jou ke Tania rantre l vin isit. Li gon lè l ka vini paske l gen responsablite pa li. Ok? Se petèt la fasèt e pa gon leadership la. Quand elle est venue avec l'idée, nou chita, n ap debat ide a, epi nou chita, n ap pral travay sou li. Men se pa yon gwoup ki ini, kankou m ta di w, ki genyen yon pwoksimite de travay. Ki gen tout efektif li. Sur place. Ke Tania rete lan ri Joseph Janvier, mwen m rete lan ri sesi, sa vle di ke li osi fasil la pou kreye yon leadership, paske moun nan ap viv lan menm twa avèk ou. Pa bliye ke se une personne qui nous aime, ki renmen nou, k ap ba nou èd lou. Se pa lajan li, se pa quoi que ce soit. Sa vle di ke nou konsevwa Djakout, se pa ke absans leadership la, j'accepte. Ou aksepte sa? Wi, m aksepte l. Ok. Djakout te gen yon leadership lè l te Djakout Mizik. Li te gen yon staff nèg ki t ap jere l. Ok. Philippe Lebrun, lè Carel Alexandre, tout sa. Men lè gwoup la vin nan men nou, se de moun ki renmen nou, ki fè pakou la avèk nou, ke nou aksepte sa yo ka ofri nou antan ke sèvis. Marco, il a ses affaires, il a ses histoires, il a gen biznis pa l. Marco ap sot okay a 3 zè di maten, epi a 7 è l pral ouvè biznis li. Èske ou pral mande l plis ke sa? Se amou. Tania ap kite travay li pou l vini nou. Se amou. Nou pran l konsa, petèt ke li ka vin reflete sou yon ak, sou yon bagay ki rive djaz la, manque de leadership. On a, ça, on l'accepte. Très bien. Est-ce que tu vois? Men kijan nou konsyan de li jodi a, èske se yon bagay n ap panse pou nou pote yon solisyon? Paske gen anpil moun, mwen menm nan analiz mwen fè, mwen fè des analiz paske tout nèg ki anndan Djakout yo, avè w, ou wè yo grandi devan w. Donk, nou konnen kijan lòt kòmanse. Trajektwa yo. Trajektwa tout nèg. Kèlke pa, èske sa pa ta ka yon feblès ki fè ke pa gen yon leadership ki eklere vre, ki degaje anndan? Donk, jodi a, si nou konsyan de pwoblèm sa a, èske gen de moun anndan Djakout ikonpri ou menm, paske ou se yonn nan moun ki pale plis, e ki lè ou pale ou di sa w vle, ou di l sa l fè l fè. Èske ou ka di jodi a, je suis prêt à mettre de côté certaines choses de mon tempérament pour que Djakout avanse? Èske ou panse yon bagay konsa ka fèt? Lage ou antre lan yon fasèt la e ou di ke mwen lage l sa l fè l fè. Non, men lè w pale, lè w pale, ou pa mete dlo nan bouch ou, ou pale. Non. Ekout Guy, si w di m ki koulè syèl la m ap di w li ble. Se pa tout lè l ble pou w di l ble tou. Si w di m èske Pouchon pa t vini nan tèl bal, èske m pral di w non, misye te malad, m ap di w kijan l ye a. Se pa lage l jan l ye a non. Èske semèn sa a, ou resevwa nouvèl la menm jan lòt yo resevwa l la, ke mwen fas laprès? Èske w resevwa l konsa? M ta renmen w konn si w resevwa l konsa. Se jis pou m al poze yon kesyon aprè. Fè yon retrospektiv de ou menm, de leleman ki rele Roro a. Èske w sonje nan tan k pase yo Roro te janm ap fight avèk kikeseswa? Paske sa w sot di a la, li atire atansyon m. Kikeseswa, sa vle di anndan djakout oubyen nan biznis lan de manyè jeneral? Non, ou di ke m di nenpòtekwa, m lage l jan. M pa di nenpòtekwa. M di w lè w ap di yon bagay, ou di sa, se yon nèg, lè w ap pale w pa gen dlo nan bouch ou. Se sa l vle di. Se pa kòmsi w ap di betiz, w ap di sotiz. Se pa sa l ye. Sa w panse w di l. Non, men semèn sa a, gen yon bagay ki sòti ke m anfas laprès. Mwen se zo pwason k koke lan gòj laprès la. Mwen, m pa konn kilè m koke lan gòj laprès. Je suis fair avec tout le monde. Kèlkeswa moun ki rele m nan, m pale jan w wè m ap pale avèk ou a la. M poko gon yon animatè oubyen yon metteur en ondes ki ka vini avèk yon entèvyou oubyen repase l. Dayè, la teknoloji nous permet d'enregistrer tout. Donk, repase yon entèvyou ke m te gon yon pati dawogans oubyen m te di yon bagay ki pa sa, m ta renmen sa. Men si se yon bagay k ap veyikile an depi de yon moun ki di misye awogan epi tout moun di ke m lage l jan l ye a, mwen ta renmen konn sa. Se la m ap di w ke lè moun pa vle tande ke m ap di w ke gon selil k ap mete yon seri de etikèt sou moun ki n'est pas vrai du tout. Je te dis que la semaine dernière, mwa dènye a, semèn ki sot pase a la, je suis l'homme le plus sage. Se tit e non sa yo ban mwen. E non sa yo ban mwen. Epi brusquement, mwen tounen yon zo pwason anfas laprès. Kijan m tounen zo pwason? Kisa m fè laprès? Kisa m di laprès? Sa vle di ke se yon bagay, se yon debi ki kòmanse. Ou panse gon travay k ap fèt, gon travay de machinasyon, gon gwoup k ap travay kont sa? Exactement. Ou kwè nan sa? Wi, m kwè ladann, pi se foto a yo mete. Se yon moun ki rele m di, apa yo met foto yo di w se yon pwason, ou se yon zo pwason koke lan bouch, lan gòj laprès. M di kèt, enben, m gen kèk laprès ke m pa koke lan gòj yo. Aswè a m gen randevou a Guy, m sot fè yon ti pale avèk Balan la. Maten an m pale avèk Dodo. Dodo, m pale avèk Diosa. Kiyès ankò m pale? M pale a plizyè. Kote, lan kote ki zo pwason sa ye? Sa vle di ke se yon bagay ki lage. E sesi, ou konn nan ki anviwònman ke n ap viv, nèg yo se konsa yo ye. Se sa m ap di w la. Lè yo lage yon bagay sou ou, yo di w li, si w pa vin mande, men ki lè tèl bagay fèt, epi tout moun ap veyikile l, ou anfas laprès. Kisa m di laprès ki pa sa? Kisa m kont laprès de quoi que ce soit? Men ou pale de sa k pase resaman ou la, bon, petèt mwen m pa pral fouye zo nan yo pou m chèche yo vrèman, men m sot pale de konpòteman, èske ou vle fè retrè sou sètèn choz nan konpòteman ou? M te pale de sa, m te pale de sa. Wi, ou t ap pale de afè aspè leadership la ke ou te di a. Wi, c'est clair que qu'on a appris plein de choses. C'est peut-être le moment, ce qui s'est passé l'autre jour, ou pran frap à partir de manque de leadership. Enben, se de bagay, il y a deux choses. M pa ka di w n ap kite l mache. Kote m pran frap la, m pral travay pou ke mwen bouche tout espas sa pou ke sa pa rive m ankò. Trè byen. Se osi senp. Aprè sa k pase a, live la pa pase byen, ann al egzakteman nan pwoblèm nan, Roro. Egzakteman nan pwoblèm live la, ki kote live la bay pwoblèm ki fè Djakout pa pase, paske li pre-anrejistre, nou pa ka pre-anrejistre yon bagay pou nou wè l pa bon pou nou lage l. Donk gon pwoblèm yon kote, ki kote l te? Ann al. Nou wè l lage l, paske pa bliye ke gon enstans, gon enstans ki okipe l de.